bébé. Chéri. Mon chéri. Chita, chita. Talè non. M vin la jodi a. Ou pa di m non, ki non n ap bay timoun nan? Ah, men cheri, sa ou k pou deside ki non w ap bay bèl ti pitit gason sa m pral ba ou a, bébé. Tankou sa w di mari w? Oh, mawozo a konnen vant lan e pou li wi. E chak jou l ap karese vant sa, l ap di m li pa ka tann pou l wè timoun sa fèt non, pou l ap jwe avè l wi. Mawozo a konn pitit e pou li. Gade, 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 si misye te met pitit nan vant, w ap wè se bon ti chita. Wi, monchè. Bon ti chita la. Bon, poko. Met pye sou bebe, konnen fò m alèz. Bon, bon m di w. Gade kon nèg soumoun ou menm mesye. Atche mesye, m redi, m redi, m redi. Pa de kout griyad non fè. An mwen kote met timoun sa. Oh, ou touye m tou. Apre sa mwen konn ret a doulè yo dèfwa wi. Eh, kòmsi misye gentan konn, misye konn pitit la pou li? Wi, m pa di w chak jou e konsa l rete. L ap woule vant lan? Woule vant. Tout sa m anvi manje, m anvi manje sa, fè tèt cho l, li mèt pa gen lajan, l al prete lajan. Pou l ba w, pou l ba w. Wi, depi m anvi manje yon bagay wi. Kòmsi ou di m depi misye bezwen, depi w bezwen yon ti ji, yon ti ba. Ah, pwofite l tou. Ey, bon m di w, fò w di misye tou, tande men gon bagay ou pa di tankou, pwofite misye pou di l konsa, ah, gen de bon ji ou konnen yo konn achte pou ou, nan pwofite misye, di l swaf ti ji sa yo pou l ka ba ou, paske pou timoun nan ka byen bay. Timoun nan ka fè djanm, menm jan avè w, bebe. Vant lan cheri, vant lan. Vant lan gwo nèg. Wi. Jèn jan yo gwo menm jan avè w, wi. Sou 2 mwa. 2 mwa edmi cheri, 3 mwa. 3 mwa. Pral gen la. Ah, bebe, wi, ti pitit sa ap gwo menm jan avè w, papi. Eh, n ap ba l non, n ap ba l non Philippe. Wi, nou ka rele l Philippe, cheri, wi. Wi, Philippe, m rele, n ap ba l non Philippe. Ah wi, cheri, menm non avè w pitit mwen ap gen. Ah, m tèlman kontan gen pitit sa avè w, cheri. Pitit mwen ap gen yon bon papa, wi. Gwo po sa pa t ap ka papa pitit mwen. Non, misye pa gen granmoun. Granmoun sa pa gen bann bèl timoun menm kwa. Mwen ta ka gwòs mwen pou m te fè pitit sa. Non, granmoun. E ou menm, wè, pitit mwen ap gon papa yon jèn jan tankou w, gade. Gad jan w abiye, gad ti chèn ou pran kou, wi. Pitit mwen ap gon bon papa. Antouka, se, ou konnen, yo pa ban manti men, fò m ta fè yon ti kraze tou an moun nan, avan m ale menm. Kraze avan w ale, cheri, ou serye? Oh, m ap vin la pou granmèsi, cheri. Fò m netwaye, fò m netwaye, fò m fè kanal pou timoun nan. Bon, ou menm cheri, ou pa janm pa fè m ri. Eh, wè, fò m fè kanal pou timoun nan. Men vini non, kraze cheri. Sa vle di ke m tande tout sa k ap pase. Cheri, bon sa w te ye la? Pou m fè tout estrateji sa, sakrifis sa, pou m moute ansanm avè w isit la, m peye lekòl pou ou, fakilte, kounye a rekonpans sa m pran la? Kyèt, yo di nou menm fanm ayisyen nou pa bon vre non menn. Bon kouman fè nou fè konsa? Kounye a la, ok bon gade yon nèg, m konnen m granmoun vrèman vre, m konnen m granmoun, men se granmoun yo toujou fè sa k pi bon pou nou menm. Ala di m kòman w santi w menn? Ala pou nèg mwen ap travay byen di men nan leve gwo bout sak patnè epi mwen okipe w patnè epi mwen meble kay ba ou epi si yon nèg konsa mwen vin al met sou kay la m lèd vrèman vre men misye pi lèd ke mwen menn oh. Bon poko konparan bon oh bon kounya banm di w kisa w te nan li nap di la frèm bon nap di sa ye non. Non wi banm di w bro si w wè kabann sa w pa konn konbyen kòb li vann ou konn konbyen kòb bay sa w vann sa vle di ke e antre e nou menm ayisyen menm ki gate konsa wi nou jwenn fanm nan tou mèble tou anfòm ok di m konbyen kòb ou panse Yon fi konsa ka koute. Cheri fò ka vire pou misye kawo menm si misye pa sanwont fò ka vire pou misye kawo. Kisa m fè kisa m fè frèm m pa fè anyen non frèm ok kisa m fè w kisa m fè Non ou pa fè m anyen kisa m tap di la Ou pa fè m anyen vrèman vre. Se yon doktè m ye fi a epi li vin mande m E konsilte w te vin konsilte l la Alèz Oh bravo Cheri ou mal konprann bebe Se yon doktè m ye li di m pral ansent pou ou kounya li di m konsa pou m vin konsilte vant lan pou li pou m di pou m wè omwen pou m fè yon sonografi pou li. A de deplaman ki sonn nan. Pou m fè yon sonografi pou li, pou m wè konbyen mwa li gen. Kounya m di misye pitit ou a gen 3 mwa. Ou wè pitit ou a frè m? Li gen 3 mwa, li pa gen 3 mwa la, wè men li. Ok. Li pa gen 3 mwa, li pa gen 3 mwa. Se yon doktè m ye, li fè yon sonografi pou li. Doktè, doktè, ok. M te tande tout sa w ap di la. Non, mwen menm, mwen menm, mwen menm. M tande madanm mwen ap di ansanm avè w. Ok, antouka, m avè m. Oh. M tande w ap pale de oh e granmoun m ye, oh m pa ka m met ou jèn konsa. M konnen m pa ka met jèn konsa. Non monchè sosye, men sa m di frè m. M di monchè, timoun nan pral gen 3 mwa pou mari w. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, m gentan fè sonografi a, se yon ti gason k ap, se yon ti gason l ap fèt. Ok, enben, ou mèt tou pran madanm ou al ansanm avè m. Mwen menm. Non. Bebe, ou mal Non, non, gade cheri, ban m di w. Bebe, ou doktè l ye wi cheri, sa w di konsa. M p ap ka fè w fè efò. M konnen doktè ap pi byen panse w paske w konnen l gen klinik l ap pi byen panse w. Men sa w fè konsa, ou pa Bebe, pa kite m fè efò. Ok, ok, Dòk, ou mèt ouvè pòt la mwen, silvouplè, Dòk. Menm pyès sa k te mennen w anndan kay la, mwen mete l deyò mwen, silvouplè. Sòsyè, tande, tande, tande. Pran menm pyè a. Atann, mon sòsyè, ba, nan, Fi a fè kòlè, ou pa ka ou moun epi m konn ap kite l fè kòlè ankò. Al avè l, mesye. Ok. Ok, la pa gen pil bann bal. Ok, doktè. Ok, mèsi anpil, m ap sot pou konsilte madanm. Ou mèt tou al avè l nan klinik ou an.